Amour, lumière, aswè ankò m pote yon lòt videyo pou ou. M remèsye w deja paske ou pral pran yon ti tan pou asiste sa ke m pral di w lan. M jis anvi pale w aswè an de kisa entimite reprezante pou ou antanke moun. Poukisa m poze kesyon sa, se paske m remake ke lakay anpil nan nou menm sitou Ayisyen, paske se avèk Ayisyen m plis fonksyone, nou pa konnen, dimwens nou pa eseye defini kisa ki entimite nou. Nou pa aprann pitit nou laplipa di tan pou yo respekte, pou yo, e pou yo fè aprann respekte entimite yo. Se depi timoun nan piti pou aprann li sa. Pou aprann li ke sa se kò w. Moun pa gen dwa touche w nenpòt kote. Moun pa gen dwa fè sa yo vle avèk kò w paske se pou ou li ye. Fòk timoun nan gen espas pèsonèl li pou konnen oke sa se chanm mwen oubyen sa se yon pati nan kay lan, sa se pou mwen. Lè timoun nan bezwen izole l, paske nou tout bezwen sa yon moman ou yon lòt nan vi nou. Lè timoun nan bezwen izole l, li jis ale, e ou menm tou kòm paran, si timoun nan gen chanm li, pe enpòt laj li genyen, w ap rantre nan chanm li, aprann frape. Lè ou montre l ke entimite l enpòtan pou ou, li menm tou anouvo, l ap konnen ke chak moun gen entimite yo, e pou l aprann respekte sa, paske sa a tou, Se yon sòt de pwoteksyon ke w ap bay pitit ou. A l'avenir, l ap konnen ke, ok, si yon moun vin apwoche l de mwen, men limit ou, men ki kote m aksepte ou rive nan vi m, depi ou depase limit sa, la ou vyole entimite m, e men kisa w ap genyen, m ap genyen kòm reyaksyon pa rapò a ou menm. Si nou menm kòm paran, kòm jèn, nou pran responsablite nou depi kounya pou nou di ok, sa se mon corps, ça c'est ma vie, ça c'est mon monde. Se moun mwen vle, se moun mwen bay otorizasyon ki ka rantre ladan l e men kisa ke m defini ke moun sa kapab fè. Gen anpil bagay ke n ap rezoud e n ap viv pi erez tou. Moun ap respekte nou plis paske moun nan konnen hey, fi sa, gason sa pa aksepte moun fè l nenpòt bagay. Gen de bagay ou fè l, li aksepte, gen de lòt bagay ou fè l tou, li p ap aksepte e men ki reyaksyon ke l ap genyen. Donk, m swete ke nou mete, nou kòmanse reflechi a nosyon entimite an, si nou pa t genyen l nan vi nou, eseye rantre l nan vi nou, paske l ap bon pou nou. Ou pa ka annik rive, pa egzanp, lakay yon moun, enpi moun nan envite w nan salon, se gade l gade l wè w nan chanm li, ou sou kabann li, ou di w wi ou bezwen repoze w. Non. Kote ou rive yon kote, limit ke yo ba ou an, aprann respekte l, paske se sa ka pral fè ke lòt moun, lè ou ba yo limit yo tou, yo aprann rete nan espas yo. M ta swete ke nou reflechi sou sa e nou aprann timoun yo, lè nou gen pitit oubyen si nou gen pitit deja, kisa ki entimite yon moun e ki limit ke yo kapab bay yon moun nan vi yo, paske l ap itil yo e l gen dwa pwoteje yo kont yon pakèt dezas ke m kapab rele, ki genyen deyò an k ap tann yo. Se te Joanica Dumornay Cadet. M swete nou te apresye ti videyo sa. Bizou, bizou. Tchaw.